Monchè, ou konn sa k pase Koupezo? Ougan ou te genyen sou tèt mòn nan anwo a. Li toujou la. M pap pèdi telefòn mwen an. N ap manje misye. Li la. Derèspektan m ap manje l. Ougan la. Ah, m ap manje l. Mwen m pap pèdi telefòn mwen an. Pou derèspektan m ap manje l. Ou pap pèdi telefòn, ou pral avè nou tou? M pa gen pwoblèm, m prale. M pap pèdi. Nou pral dèyè misye anwo tèt mòn. Oh oh. Eskize m, direktè. Wi. Sa fè lontan m ap tann ou nan kafeterya, men w pa soti pou w manje, sa k pase? Bon, ou konnen, n ap jere kèk ti bagay la, ou konprann, pou Chili. Nou gen anpil moun nou voye ale. Men malgre se nou pran yo pou moun sòt, paske 3000 dola ameriken, ok, gen anpil ti biznis ou ka enjoy nan peyi w, ou konprann, al fè blan fè w pase mizè. Ou wè m ap voye ale, gen k ap vini, paske gen gade k pa ka rete, se mizè y ap pase. Mwen mouri yo, m wont pou yo. E, direktè, m te gen yon bagay m te vle di w. Wi, m ap tande w. Bon, direktè, sa fè 7 an depi m ap travay isi a. E m swiv ou byen, m swiv ou de prè e de lwen, m wè w se yon bon moun. Oh, ou swiv mwen vre? Oh, m santi sa. E, wi, ou konnen, m kapab di w, jiskaprezan, pandan m ap pale avè w la, direktè, m pa gen mennaj. Oh. E m wè nan ou ou ka fè yon bon pè de fanmi. E vre, ou pa gen moun nan vi w? Non. Oh, Jezi. M kapab di, bon, m wè nan ou ke nou ka fè wout la ansanm, nou ka mache, m pa konnen sa w panse. Oh non, m panse. Oh Jezi! Oh Jezi! Jezi! Oh! Oh! Lapolis! Oh Jezi! Oh, sa w fè m la? Kòman sa, direktè? Sa w fè m la? Ou fè m peche! Ou fè m peche! Wi, ou fè m peche! Ou pa konn Jezi pa vle sa? Sa Jezi pa vle, direktè? Oh! Nous sommes tous des pécheurs, sa pa anyen si w peche, se sa k ap pase, sa k genyen? Non, m te vle konprann ou, m te vle konprann ou. Oh! M te vle konprann ou. Oh! Men kisa k genyen, direktè, kisa k pase, kisa m fè, m pa fè anyen, ou s on gason, m s on fi. Se pou sa wi yo te detwi Sodòm e Gomò. Oh! Ou s on gason, m s on fi, pou ki. Nan lide w sa ye pitit, nan lide w sa ye. Si w pa t konn sa jodi a mwen m ap di w li. De fi. Kòman sa de fi? De fi. Se kote de fi a ou son? De fi. M pa wè de fi la. W ap mete m nan peche. M ap tolere w, m ap tolere w nan biwo m nan. Kòman sa? Eh eh, jan w te rantre a, wè sou pwent lè w te rantre a? Sou pwent lè w rantre a, sou li w ap sòti. Kòman sa? Sòti, sòti, sòti pou mwen. Oh! Oh, oh, mezanmi, gade sen. Kounye a m pran ti fi a m mete l la, m ap fè l fè kòb. Kòman Ayiti ye konsa? Hein? Ou pran timoun nan w ap byen jere l, fè l fè ti kòb li, kounye a li vin la pou sedwi w. Oh! Mezanmi, m gen mennaj mwen nan vi m. Depi nan Sodòm e Gomò se te toujou konsa tounen. Depi lemonn dèmonn se te konsa. Sèlman il y a des modifications. Oh, Ken, kòman w ye la? Trè byen, e Miana, kòman w ye? Anfòm wi, apa m wè w pa al manje, sa k pase, sa k genyen? Non, ou konnen, m wè l son ti fè yon ti cho, m annik li parèt la, m fè ti koze la avè l, ok? Ok, sa w genyen, sa k regle menm? Ou konnen m te gen yon bagay m te anvi di w wi, m di sa ap deranje w. Bon, m remake w nan travay la, bon m kapab di w sa, a chak fwa w pase devan biwo m nan, ou ban m pwoblèm. Epi? Anpil. Men m te vle di w sa, aha, m te vle di w sa, men m pa t ko jwenn okazyon, kòm m wè w sèl la, m pa konnen si sa deranje w. Hum! Men bon, antoulèka, m gen mennaj deja. Sa w vle di pa la, cheri? Kòman sa w gen mennaj deja? Non, m genyen deja. Men sa pa yon pwoblèm, bebe. Hein? Sa pa yon pwoblèm, hein? Li pa bon, li pa bon, m gen mennaj mwen deja. Kiyès ki ba w travay sa? Direktè, men poukisa w di m sa? Direktè ba w travay sa? Wi. Ou kwè sa? Bien sûr. Poukisa w di m sa? Ey, an pasan Ken, ban m di w yon bagay. Direktè, m pa konprann li. Ou pa remake li gon. Pa konnen, paske misye genlè masisi. Oh. Paske m mande l ap pale avè l, ap fè ti jès. Oh, non, non, madam Diana, ou rive lwen. Men kòman sa, Ken? Non, ou rive lwen. Kòman m rive? Kòman fè w ap di direktè masisi? Men sa pa anyen menm paske m wè l. Ou pa remake sa, Ken? Ou renmen travay la? Bien sûr, kiyès ki ta nan yon djòb ki pa ta renmen l? M pa rete kwè si w te renmen travay la, e pa nan sa w ta pale. Kòman sa? Men se jis mwen menm avè w k ap pale de yon bagay, pa gen moun k ap okouran ankò aprè nou de. Ou kwè sa? Bien sûr. Èske w si w renmen travay la? Bien sûr, m renmen travay la, men poukisa w di m sa? Talè, ban m rive kot direktè a. Wi, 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 Non, gen bagay m pa ka konprann. Wi, wi, Ken, pa di sa. Ou rive lwen, ou rive lwen. Ok, ok, sa va. Ou mèt. Sa va? Ok, sa va. Ou pa bezwen di, wi, tanpri, tanpri, m sipliye w, tanpri. Ou gen pou fè anyen pa enterese m nan. Ou ka tout san, franchman. Sot kote nan biwo la la. Wow, mesye sa tèlman, wow, sot voye m anlè la l pa tanpri, tanpri. Rann mwen sèvis, silteplè, m sipliye w, pa di l sa. Tanpri. Ok, non, m p ap di sa, non, men m ap antre. M p ap ka rete. Monchè, sa bèl. M p ap ka rete. Ebyen, ok, cheri, mèsi. Dakò. Ok, pa gen pwoblèm. Dakò. Si m al di direktè a sa, m antrave. Kèt mesye. Bon, sa k te di m al pale sijè sa ansanm avè l, Bondye? figi mawozo a non, yon bèl timoun tankou m renmen l ap fè stil. Bate la o mwen rive. Bate la o mwen rive. Prale mande konbe gangan ka fè sèvis lwa nan lakou a. Pale langay yo kè yo sote. Bate la o mwen antre. Bate la o mwen rive. Prale mande konbe gangan ka fè sèvis lwa nan lakou a. Pale langay kè yo sote. Iwo bate la gade m rive. Bate la o mwen antre. Prale mande konbe gangan. Kote papa? Papa pa la? E nou mèt antre, nou mèt antre. Mèt vini, mèt swiv mwen. Mèt vini. Papa gen moun nan kay la. Gen moun nan kay la. Pa gen pwoblèm non. M ap wè yo. Mèt vini, mèt avanse, avanse. Mèt avanse. Granmoun nou nou tou avanse. Se papa nou bezwen wi. Se papa nou bezwen. Papa nou bezwen. Se papa nou bezwen. An menm pral pale avè nou wi. Pa gen pwoblèm. Papa nou vin kote w la jodi a. Wi, m ap tande w wi. Rezon ki fè nou vin kote w jodi a papa. Ok, ok, ok. Nou gon pwoblèm. Ok. Ou konnen lè n gen pwoblèm se chimen fèy yo. Se la n chache. Pase ou konnen yo di nou ke granmoun ki te konn travay la, li mouri. Ok. Se ou k pran plas la kounye a. Enben mwen se pitit li. Se pitit li ou ye? Wi. Ou gen menm kou anba bon. Bon, bon. Èske ou konnen si se nou ki sa nou vin fè ak fi? Nou prese, nou cho. Èske ou koupe menm jan a papa w? Ou koupe menm jan avè l? Gade, nou pi rèd ke jilèt. Ou pi rèd ke jilèt, anben bon. Gade, se gason nou konnen. Depi nou travay pou yon moun, bagay pa p retounen. Wi, papa. Wi, papa. Se sa n ap chèche, Beni. Papa, tande non, papa. Anben, pa gen pwoblèm non. Pwoblèm nou gen ki mennen nou la, se ke yon telefòn, yon vòlè monte nan yon machin, li vòlò telefòn nan, yon gwo mak telefòn, yon gwo telefòn. Yon gwo mak telefòn. Yon gwo mak, yon gwo mak, yon gwo mak. Yon gwo mak telefòn. Avèk yon ti lajan m gen, m ap sanble pou m al achte bèt nan mòn, papa. Ou konnen vòlò a desann, li rale zam sou mwen, li pran lajan an. Sa vle di sa w vle fè avè l menm? Jous kote m te sere lajan sa anba chapo m. Papa m pa ba w manti, m vin touye misye. M ap touye l. Anben, anben, avan m rele papa, m ta renmen wè w, paske ou konnen m te ba w do. Fò m vire pou m wè w. Paske nou pral travay pou tout moun. Fò n tchwe l. Ou konprann? Wi, papa. Fò m vire pou m. N ap tchwe l. N ap tchwe l. Ah! Ou menm ankò granmoun? Sa w vin fè la a? Anmwey! An, se ou ki vle touye m nan? M ap touye w avan. Gad on tenten mesye. Moun yo kouri men sa ou gen la frè. Yo, se lepè sa m fouye nan machin nan, m pran kòb pou m peye kay la frè. Epi pa di m sa frè. Wè ti dam nan, se nan men m pran telefòn nan men. Ou wè chapo sa, se ladan l m te jwenn afeksyon an frè. Frè, li p ap janm pa vin la on ti bagay. Mwen menm pran chapo a e pa de afeksyon m pa gen nan tèt frè. M te ka tou pran sa k nan men w la frè. Kyèt mesye! Anben wè mwen menm m p ap rete la tou ale frè. Antoulèka m ap ba w sa frè. M lage frè. Woy! Ay! Jounen fatigan! Se pa gen anyen pou moun manje. Mwen Bene pa la, pa gen manje. Se Vanessa wi pou m ta fè fon ti bagay pou mwen la. Vanessa! Vanessa oh! Wi papa! Vini non, vini m pale w. Tout lajounen woz lezong, woz lebouch. Tout lajounen. Si yo te konn bay prim pit la t ap loreya. Vanessa? Wi papa. Kote manman w? Manman m sòti. Y al nan jèn. Wi. Sa l fè pou vi l wi. Si yo t ap bay yon bagay nan jèn, manman w ki t ap jwenn li. Tout lajounen papa. Tout lajounen l nan jèn. Tande non Vanessa, m gon grangou la m sot nan jaden. Ou pral fè yon ti pwason pou mwen la, yon ti pwason gwo sèl pou papa. Gwo sèl, gwo sèl. Pwason gwo sèl papa. Wi. Ou tou fè tansyon. Pwason gwo sèl pa bon pou moun ki fè tansyon? Oh. Non papa bon l gen sèl. Antouka se li m byen manje, se li m vle jodi an, man Ben konn fè l pou mwen deja, se ti pwason gwo sèl m vle. Ale non, al prepare l pou mwen, m ap tann la, m chita la, m gon fatig, m grangou, tout nan kò m la. Al prepare yon ti pwason pou papa w, tande! M a ba w kòb estidyo a. Ok papa. Dakò pitit. M konnen m pa. pa konn kòman pou m kòmanse manyen pwason an. Kòman m konn fè bagay sa a menm? Kounya m mande w pwason gwo sèl. Kounya kèk kote m tande y ap pale de pwason gwo sèl, epi n ap mande mwen pwason gwo. M ap ba l pwason gwo sèl tou. Kounya m pa menm konn, m pa menm konn jan pou m prepare bagay sa a menm. Papa? Manje a gentan bon? Se sa wi. Wi. Se pa de mizè m pa pase m jwenn gwo sèl yo non. Vanessa? Oh! Vanessa? Wi papa. Konsa w konn wè manman w fè talè ban mwen e pa grenn sèl yo met sou li? Oh! Oh! Lapolis! Oh Jezi! Oh sa w fè m la? Sa w fè m la? Ou fè m peche! Ou fè m peche! Wi ou fè m peche! Ou pa konn Jezi pa vle sa? Sa Jezi pa vle direktè? Oh! Nous sommes tous des pécheurs, sa pa anyen sou peche, se sa k ap pase, sa k genyen? Non, m te vle konprann ou, m te vle konprann ou. Oh! M te vle konprann ou. Oh! Men kisa k genyen direktè, kisa k pase, kisa m fè, m pa fè anyen, ou s on gason m s on fi. Se pou sa wi yo te detwi Sodòm e Gomò. Oh! Ou s on gason m s on fi, pou ki. Nan lide w sa ye pitit, nan lide w sa ye. Si w pa t konn sa jodi a mwen m ap di w li. De fi. Kòman sa de fi? De fi. Se kote de fi a ou son? De fi. M pa wè de fi la. W ap mete m nan peche. M ap tolere w, m ap tolere w nan biwo m nan. Kòman sa? Jan w te rantre a, wè sou pwent lè w te rantre a? Sou pwent lè w rantre a, sou li w ap sòti. Kòman sa? Sòti, sòti, sòti pou mwen. Oh! Oh, oh, mezanmi, gade sen. Kounye a m pran ti fi a m mete l la, m ap fè l fè kòb. Kòman Ayiti ye konsa? Hein? Ou pran timoun nan w ap byen jere l, fè l fè ti kòb li, kounye a li vin la pou sedwi w. Oh! Mezanmi, m gen mennaj mwen nan vi m. Depi nan Sodòm e Gomò se te toujou konsa tounen. Oh Ken kòman w ye la? Mwen byen, e Miana kòman w ye? Anfòm wi, apa m wè w pa al manje, sa k pase, sa k genyen? Non ou konnen, m wè l son ti fè yon ti cho, m annik li parèt la, fè ti koze la avèk mwen ok. Ok, sa w genyen, sa k regle menm? Ou konnen m te gon bagay m t anvi di w wi, m santi sa ap deranje w. Bon, m remake w nan travay la, bon m kapab di w sa, a chak fwa w ap pase devan biwo m nan, w ban m pwoblèm. Anpil. Men m te vle di w sa, anhan, m te vle di w sa, men m pa t ko jwenn okazyon, kòm m wè w sèl la, m pa konnen si sa deranje w. Humm. Men bon, antoulèka, m gen mennaj deja. Sa w vle di pa la, cheri? Kòman sa w gen mennaj deja? Non, m genyen deja. Men sa pa yon pwoblèm, bebe. Hein? Sa pa yon pwoblèm, hein? Li pa bon, li pa bon, m gen mennaj mwen deja. Kiyès ki ba w travay sa? Direktè, men poukisa w di m sa? Direktè ba w travay sa? Wi. Ou kwè sa? Bien sûr. Poukisa w di m sa? Ey, an pasan Ken, ban m di w yon bagay. Direktè, m pa konprann li. Ou pa remake li gon. Pa konnen, paske misye genlè masisi. Oh. Paske m mande l ap pale avè l ap fè ti jès. M pa, oh. Non, non, madam Diana, ou rive lwen. Men kòman sa, Ken? Non, ou rive lwen. Kòman m rive? Kòman fè w ap di direktè masisi? Men sa pa anyen menm paske m wè l. Ou pa remake sa, Ken? Ou renmen travay la? Bien sûr, kiyès ki ta nan yon djòb ki pa ta renmen l? M pa rete kwè si w te renmen travay la, e pa nan sa w ta pale. Kòman sa? Men se jis mwen menm avè w k ap pale de yon bagay, pa gen moun k ap okouran ankò aprè nou de. Ou kwè sa? Bien sûr. Èske w si w renmen travay la? Bien sûr, m renmen travay la, men poukisa w di m sa? Talè, ban m rive kot direktè a. Wi, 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 Non, gen bagay m pa ka konprann. Wi, wi, Ken, pa di sa. Ou rive lwen, ou rive lwen. Ok, ok, sa va. Ou mèt. Sa va? Ok, sa va. Ou pa bezwen di, wi, tanpri, tanpri, m sipliye w, tanpri. Ou gen pou fè anyen pa enterese m la. Ou gate san m, franchman. Sot kote nan biwo la la. Wow, mesye sa tèlman, wow, sot voye m anlè la l pa tanpri, tanpri. Rann mwen sèvis, silteplè, m sipliye w, pa di l sa. Tanpri. Ok, non, m p ap di sa non, men m ap antre. M p ap ka rete. Monchè sa bèl. M p ap ka rete. Ebyen ok cheri, mèsi. Dakò. Ok, pa gen pwoblèm. Dakò. Si m al di direktè a sa m antrave. Kèt mesye. Bon, sa k te di m al an pale sijè sa ansanm avè l Bondye. Gade figi mawozo a non, yon bèl timoun tankou m renmen l ap fè stil. Bate la o mwen rive. Bate la o mwen rive. Prale mande konbe gangan ka fè sèvis lwa nan lakou a. Pale lang a yo kè yo sote. Bate la o mwen antre. Bate la o mwen rive. Prale mande konbe gangan ka fè sèvis lwa nan lakou a. Pale lang a yo kè yo sote. Iwo bate la gade m rive. Bate la o mwen antre. Prale mande konbe gangan. Kote papa? Papa pa la? antre. Ou mèt vini, ou mèt swiv mwen. Ou mèt vini. Papa, gen moun nan kay la. Gen moun nan kay la. Men pa gen pwoblèm non. M ap wè yo. Ou mèt vini. Se la pou m vini an. Ou avanse. Granmoun ou twò prese. Sa granmoun sa gen la o? Se papa nou bezwen wi. Se papa nou bezwen. Papa nou bezwen. Se papa nou bezwen. Anben m pral pale avè nou wi. Pa gen pwoblèm. Papa nou vin kote w la jodi a. Wi, m ap tande w wi. Rezon ki fè nou vin kote w jodi a papa. Ok, ok, ok. Nou gon pwoblèm. Ok. Ou konnen lè n gen pwoblèm se chimen fèy yo. Se la n chache. Paske ou konnen yo di nou ke granmoun ki te konn travay la, li mouri. Ok. Se ou k pran plas la kounye a. Anben mwen se pitit li. Se pitit li ou ye? Wi. Ou gen menm kou anba bò. Bon, bon. Èske ou konnen se kisa nou vin fè ak fi? Nou prese, nou cho. Men èske ou koupe menm jan a papa w? Ou koupe menm jan avè l? Gade, nou pi rèd ke jilèt. Ou pi rèd ke jilèt, anben bon. Gade, se gason nou konnen, depi nou travay pou yon moun, bagay pa p retounen. Wi, papa. Wi, papa. Se sa n ap chèche, Beni. Papa, tande non, papa. Anben, pa gen pwoblèm non. Pwoblèm nou gen ki mennen nou la, se ke on telefòn, on vòlè monte nan on machin, li vòlè on telefòn, on gwo mak telefòn, on gwo telefòn. Wi, gwo mak telefòn. On gwo mak, on gwo mak, on gwo mak. On gwo mak telefòn. Avèk on ti lajan m gen, m ap sanble pou m al achte bèt nan mòn, papa. Monchè, ou konn sa k pase Koupèzo? Ougan ou te genyen sou tèt mòn nan anwo a. Li toujou la. M pral pèdi telefòn mwen an. N ap manje misye. Li la. Derèspektan m ap manje l. Ougan la. Ah, m ap manje misye. Mwen m p ap pèdi telefòn mwen. Pou derèspektan m ap manje l. Ou p ap pèdi telefòn, ou pral avè nou tou? M pa gen pwoblèm, m prale. M p ap pèdi. Nou pral dèyè misye anwo tèt mòn. Oh oh. Eskize m, direktè. Wi. Sa fè lontan m ap tann ou nan kafeterya, men ou pa soti pou w manje, sa k pase? Bon, ou konnen, n ap jere kèk ti bagay la, ou konprann, pou Chili. Nou gen anpil moun nou voye ale. Men malgre se nou pran yo pou moun sòt, paske 3000 dola ameriken, ok, gen anpil ti biznis ou ka enjoy nan peyi w, ou konprann, al fè blan fè w pase mizè. Ou wè m ap voye ale, gen k ap vini, paske gen ale k pa ka rete, se mizè y ap pase. Mwen mouri yo, m wont pou yo. E, direktè, m te gen yon bagay m te vle di w. Wi, m ap tande w. Bon, direktè, sa fè 7 an depi m ap travay isi a. E m swiv ou byen, m swiv ou de prè e de lwen, m wè w se yon bon moun. Oh, ou swiv mwen vre? Oh, m santi sa. E, wi, ou konnen, m kapab di w, jiskaprezan, pandan m ap pale avè w la, direktè, m pa gen mennaj. Oh. E m wè nan ou ou ka fè yon bon pè de fanmi. E vre, ou pa gen moun nan vi w? Non. Oh, Jezi. M kapab di, bon, m wè nan ou ke nou ka fè wout la ansanm, nou ka mache, m pa konnen sa w panse. Oh non, m panse. Oh Jezi! Oh Jezi! Jezi! Ou konnen vòlò a desann, li rale zam sou mwen, li pran lajan an. Sa vle di sa w vle fè avè l menm? Jous kote m te sere lajan sa anba chapo m. M pa ka ba w manti m vin touye misye. M ap touye l. Anben, avan m rele papa, m ta renmen wè w, paske ou konnen m te ba w do. Fò m vire pou m wè w. Paske nou pral travay pou tout moun. Fò n touye l. Ou konprann? Fò m vire pou m. Touye l. N ap touye l. Ah! Ou menm ankò granmoun! Sa w vin fè la a? Anmwey! An, se ou ki vle touye m nan? M ap touye w avan! Gad on tenten mesye. Moun yo kouri men sa ou gen la frè. Yo, se lepè sa m fouye nan machin nan, m pran kòb pou m peye kay la frè. Epi pa di m sa frè. Wè ti dam nan, se nan men m pran telefòn nan men. Ou wè chapo sa, se ladan l m te jwenn afeksyon an frè. Frè, li p ap janm pa vin la on ti bagay nan men. Mwen pran chapo a e pa de afeksyon m pa gen nan tèt frè. M te ka tou pran sa k nan men w la frè. Kyèt mesye! Anben wè mwen menm m p ap rete la, m tou ale frè. Antoulèka m ap ba w. Frè, m lage frè. Woy! Ay! Jounen fatigan! Se pa gen anyen pou moun manje. Mwen Bene pa la, pa gen manje. Se Vanessa wi pou m ta fè fon ti bagay pou mwen la. Vanessa! Vanessa o! Wi papa! Vini non, vini m pale w. Tout Tout lajounen, woz lezong, woz lebouch. Tout lajounen. Si yo te konn bay prim, pitit la t ap loreya. Vanessa? Wi, papa. Kote manman? Manman m sòti. L al nan jèn? Wi. Sa l fè pou vi l, wi. Si yo t ap bay yon bagay nan jèn, manman w ki t ap jwenn li. Tout lajounen. Papa. Tout lajounen l nan.